Bonswa, bonswa mezanmi, kòman nou ye? Kèlke bagay mwen pote pou nou la ke nou pat konnen nan telefòn nou. Se pa anpil, se jis yon senp ti bagay. E ou ap antre nan paramèt telefòn nan. Ou prale nan fonksyon avanse. Lè w rive nan fonksyon avanse, ou prale mouvman e jès. Premye a di w leve pou aktive. Sa vle di, si ekran telefòn ou te fèmen, w ap annik leve telefòn nan sèlman, ekran limen. La w aktive l. Ok. La yo di w double apui pou alime lekran. Sa vle di si telefòn ou li te la, li pa, ekran pa t limen, w ap annik sèlman toke ekran an 2 fwa sèlman, li limen. Konprann? La ankò, mwen menm aktive l. La yo di w double apui pou etenn ekran. Sa vle di ke w ap, pou bezwen, si telefòn nan ka limen la tou, w annik teke ekran 2 fwa, epi li etenn. Ok? Sa di la, jan n ap gade la, gen anpil lòt bagay toujou. Ok?